3 kòb kliyan misye deja genyen. Madanm nan di mesye. Oh. Mi amor. Alo chéri. Ah, ou konnen bebe m la m anfòm, la m poze la m ap bay de seri de bèl la ti mesye vin lakay la la. Sa w fè de bon menm? W ap vin wè m? W ap vin wè m? W ap vin wè m? Hein? Ou manje cheri? Ou poko manje depi maten kite l fè la cheri? 3 zè 42 ou poko manje? Men ok cheri map tann ou dakò map bay bagay ti mesye yo la ranje yo sa mwen vini map ba yo pou manje dakò? Ok. Oh. A ki kòb ou achte bagay sa ba fanm nan? Mesye gade, depi m konn fanm sa mesye, pa fanm sa? Nou gen 3 mwa renmen mesye, 3 mwa renmen. Pa gon jou mwen lè mande pou manje menm. Men, ou di konsa ou pral achte manje, a ki kòb ou pral achte manje sa? M te wè moun lè ou la. Bay mande mwen bay manje sa. Non monchè menn fanm mande fi a sa l manje monchè sa w ap pale ak yon fi menn. Èske ka pral achte depi maten ou mande fi a kòman l te leve kòman l leve aprè sa kòman l manje ou oblije di l. Se yon sijè ou menm pa ka pa debat papa. Mwen patnè m pa kache pale w mwen si se mwen nèg map pale avèl la depi m konn kòman l ye m pa bezwen konn manje non. Men mesye, manzè, manzè anraje toujou. M di 3 mwa manman manzè, map pale avèl yon jou li pa janm mande m anmèg kòman pale w. Anben lè sa m pap mande w sou manje ankò non. M gen 3 mwa anm avè w chak jou m mande w sou manje ou pa manje, anben ou pa janm manje menm. Men mesye, kòman li pral vin a mesye depi l vin la, reziye nou, kontinye kate nou konn jan bagay ye. Nap tann. Ok, dakò, dakò mesye. Paske mesye pa manti, fanm sa pa janm manje non mesye. Fanm sa pa janm manje menm mesye. Anben li pa gen vant, li kwè sa. Sa Solèy. Tèt chaje. Mesye mwen m deja devèn ak fanm deja mesye mwen m pap bezwen limena kap vin kale tèt mwen non. Gade tenten misye di. Fanm yo vini map pale avè yo, li pa nan li sou kou li te gen. E sa kap ban li yo m tounen pale avè yo konprann. On fanm vini mwen pa fanm nan misye nan gentan. Misye pa kite nan kaka menm. Ou poko menm gen fanm menm ou gentan. Oh. Ah bon, la gen 3 fanm ki ta vin yon kote mwen m ta pran yon sèl. M ta pran yon sèl m ta bay 2. Mesye pa kite gen tenten non mesye. Kounya la se se. Men mesye, m ta bay nou, m te di nou men telefòn nan pa la fanm yo. Se nou ki pat vle. Non, ou mèt ba misye pa la fanm nan. Kilè ki misye? Ebyen bon fanm yo ap vini. Mesye, ey, ey, mesye, ey, ey, nan fè fanm nan, nan fè fanm. Mi amor, kòman ye chè? Byen wi, amor. Anfòm. Mesye, m ap vini. Ay di sa w non patnè m. Vin bò isit cheri. Mesye, misye engra wi menn. Pou gen 3 fanm k ap vin la pou li di l ap pran 2 epi pou e nou menm kòman nou wè l rete la? Ebyen mwen m ap jwenn. Sa non sa yo ou pap jwenn non paske Se ou se ou k pa nan anyen, ou menm k ap ret san fanm. E te kwè w te di m ou te gen youn deja. Non m gen youn afè y ap pale w afè de moun pa, men y ap pale w de afè 3 ti grenn ki gen. Ebyen. 2 pou misye, youn pou mwen. Youn pou ou. Ebyen se mwen k poko gen menm, se mwen k ta dwe sipoze jwenn youn. E sou 3 fanm misye, men gen youn ki sot vin rele l la. Men sa k vini la bèl. Sa w gen pou wè nan fanm nèg la monchè? Ebyen non, m ka wè monchè. Non si w gen ide fanm nèg la w ka di nèg la w gen ide fanm li, ou pa gen dwa wè nan fanm nèg la monchè. Sa pa wòl ou non, sa pa wòl pou jere monchè. Fanm nèg la e fanm nèg la ye. Pa gen pwoblèm. Sa w gen w ap panse a bebe? Cheri, m ap panse a yon bagay. Se pa de se talè a m rele w m avè mesye yo, m vin ap panse yon fason. Bon, sa m panse a vrèman enpòtan. Konbyen tan nou gen nou renmen? 3 mwa. 3 mwa nou gen nou renmen? Ok, nan yon jou konbyen fwa nou renmen? 7, 7 fwa. Nou 7 fwa konsa? Epi, se sa e panse m ap panse la. Paske pa gon lè m pa renmen avè yon sen legliz, pa gon lè m rele w menm pou di m ou manje. E mwen menm, pa paske sonje 7 fwa sa ou m toujou rele w chak jou 7 fwa pandan 3 mwa ou pa janm mande cheri. Ebyen bebe, onètman cheri, m pa konnen m fè m avè yon sen, ni pou di ke yon choz ki pa ka depase men cheri, kòm ou pa janm manje, antouka, lè w manje, non men cheri, lè m rele w di w manje, n a pale, tande, n a pale. Enben non, non, pito m te konnen sa kon koupe m te annafè pa janm konn manje cheri. Sa w konnen m pa konnen si m te annafè ak yon koupe. Paske kalkile pou wè 3 mwa nan yon jounen m rele w 7 fwa, pa janm manje! Enben cheri, Bon, e si m grangou? Fò w verifye pou wè si w pa gen poul nan mouda w paske e pa. Non! Gason ka poupe, gason poupe k pale tou. Alò, fò w verifye pou wè si w pa gen poul nan mouda w paske yo ka pwograme w. Donk gade, èske pa lòt ti fanm yo genyen ki fè l ap blaze tifi a konsa? Se kapab sa, wi. Monchè, mwen si e mwen m pa t ap konsa non. Si mwen te pèdi tifi a nèt, kounya li t ap pèdi sak, li t ap pèdi farin. E kounya pou li vin pa gen lòt yo ankò. Mwen e la m t ap tchip vre. Mwen misye t ap tou pa zanmi m ankò, m pa kache ba nou. Mwen menm misye t ap tou pa zanmi m ankò poutèt ke mwen m t ap tchip sou li. Mwen sa egzajere anpil cheri. Paske, antouka kòm se lakay mwen ou vini, ou mwen pale, mwen tale son, mwen tale, dakò? Paske m di m grangou ou di m mèt ale a? Wi, non cheri mwen tale, gade, epi gade nan mouda w paske bagay si pli kote nan mouda w paske li ka son pwoblèm pwograme. Ou tande? Ya, li ka son pwoblèm pwograme. Fè bagay sa bon wi. Yo, sa w te ka di li sa w t ap rache l konsa? A m konnen nou konnen monchè mwen konnen popilè m ye. Bèl anfrans popilè. Ban m di, ban m di, èske tout, èske lè w pa gen kòb la oubyen poutèt ke lòt medam yo twò Baz m pa nan afè fanm ki pa janm manje pou kale mwen nan bay pwoblèm. Ba rele misye e 3 ti fanm yo m di w kite anba. A e vre rele yo, rele yo, rele yo. Pa gen pèn pa m nan. Mesye m pa konn, m pa konn razè fanm mesye. M pa janm razè bagay sa baz. Ki post. Ou wè ta ti grenn sa ou mande mèt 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 rale zafè l. Yo! Sa k gen la Renald? Ki medam Jean Michel di la? Fanm sa yo an Ayiti papa. Yo, yo fi yo ale menm. Ah monchè, fanm sa yo an Ayiti wi, mari yo kapab. Fanm yo se nan mari yo menm yale wi. Men kaka. Mèd! Yo m ap rele w menm, m ap rele w. Talè. Ah monchè. Mete anpil kaka mesye fanm yale menm. Kòman? Fanm yale. Men kaka. Elas. Kounya sa sa w pral fè? Ou pa ka di m ou pral tounen nan mouda lòt ti fanm nan ankò? Jan w te mal pale ak tifi sa la. Mesye, sa fè mal anpil. Se pwoblèm nan sa, ou pa dwe ap jete mennaj prefere w pou yon moun ke w poko menm konn anyen de li baz. An sa m di w la? Sa pou mal ki nan pwoblèm ke l ap fè. Nan pwoblèm mesye. Non, e pa pwoblèm, e pa sèl pwoblèm nan. Dra w chire. Kyèt! Li pap ka pyese non. Non sa li menm, menm koud li pap ka koud. Mesye m konn sa m ap fè. M pral rele manzè, m pral mete yon may. M pral gen poutèt ke sa vle di se trip m t ap trip ba eksetera. Epi sa w tande a tou ok. Ou kwè li pap konprann? Li l ap konprann. Anben yon kana wi ta. Men atansyon trip la pa pete. Antouka mesye banm rele banm rele manzè mwen sa lap di. E se ou wè menm pa se ak chans non. Manzè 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 renmen m anpil papa. Apa wap gen chans. Bon gade bon se sèl sa la l ka fè. Wa di m te di. Al manmi cheri manmi baby. Kisa? Manmi cheri, e mennaj ou kap pale avèw baby, bèl anfan cheri, ou konn sa l ye deja. Se pa lakay mwen te konn pale a kounya an, janm pa gen tan pou ou tande, men mennaj mwen ap tann mwen deyò restoran an la, m pral manje pou mwen avèl, ou pat sanse pou vant mwen, men mwen sanse pou vant mwen, m pa bezwen konn anyen de ou menm ankò tande, pa rele m sou telefòn sa bliye di ke ou konèt mwen tande. Non baby non jwèt m te ye avèw cheri gade bon mesye yo ri yo ri pa pase wè se jwe m tap jwe baby pa enkyete w man m pral m pral kote nan cheri nou pral nan restoran baby. Antouka, bliye nimewo telefòn mwen paske m pa bezwen konn anyen de ou menm ankò. Bliye mennaj ou deja. Cheri fè ti tann mwen wi map vini. Oh. Yeah, mennaj mwen ap tann mwen bye. Oh cheri alo baby. Alo Alo. Se tou sa pa ou pa dwe imilye yon moun konsa. Konprann? Alò moun nan ka mande w manje ou ka ba moun nan yon lòt pawòl men nan sans sa. Ou di poupe si e pa pil ki konekte nan dèyè l wi. Sa vle di sou kou an ye. Haa yon pwoblèm monchè sa yon pwoblèm. Bon antoulèka mesye wè sak pase la mesye yon nèg pa janm dwe jete mennaj pou Monchè nèg pa mwen renmen nan ka sa m pap ka ede w fè anyen non patnè. Mesye m avi la mesye avi avi. Monchè patnè m sou yon avyon ap vire anlè a la ou mèt konn se mwen wi maestro. Ou ale non. Monchè e pa fòt mwen ki fè m prale non. Kò nou gentan banm talè lè m te nonmen non fanm yo chak nèg te di ke yo te vle yo wi. Ah Antouka kote kochon ye zwazo pa rete mwen tou fè zèl. Ah men se konsa nou lage l. Non e pa lage. Wi m te konn sa tap pati sa paske de. Antouka ban mwen. Misye di yon bagay la m pa fin konprann. Misye di konsa kote gen kochon zwazo pa rete li tou fè zèl. Sa vle di mwen kochon an. Non sa pa fè konsa baz.